toujou sa m konn ap di, m di, tout sa w gen pou fè se fè jodi a. E jodi a, pandan ke aksidan fèt, se te gen dwa dènye jou nou. Lapè Bondye avè w. Men Jezi konnen gen lòt travay ki gen pou fèt toujou. Jezi di, non, sa pa ka fèt. Lapè Bondye avè w. Lapè avè w. Pandan w chita la, pandan w chita la aswè a, w ap sèvi Bondye, sèvi Bondye. Èske w la avèk mwen? Ou deside pou w sèvi Bondye, sèvi Bondye. Bondye chwazi w pou w sèvi l, sèvi l. Pa kite anyen detounen w. Pa kite anyen detounen w nan fwa kretyèn ou. Lapè Bondye avè w. E pandan ke w ap sèvi Bondye, sèvi l avèk fidelite, sèvi l avèk obeyisans, sèvi l avèk dinite, sèvi l avèk amou. Èske w la avèk mwen? E sèvi Bondye avèk amou, se pa Bondye ke w ap wè vin vivan devan w, men se moun, frè w, sè w ki chita bò kote w la, li reprezante Bondye pou w nan lavi w. Oh, lapè avè w wi, byeneme. Frè, sè ki chita bò kote w la reprezante Bondye pou w nan lavi w. Lè w wè w pwochen w, se li menm li reprezante yon Dye pou w menm. Èske w la avèk mwen? Rezondèt, paske w pap pran Bondye pou bay Bondye manje, men ou ka jwenn yon moun ki bò kote w ki grangou, men se pou w pataje avèk li, lapè Bondye avè w. M ta swete, alelouya, etanke yon legliz ke nou ye, etanke yon legliz k ap grandi, k ap grandi nan kominote sa a, nan zòn sa a, nan sektè sa a, nan bilding sa a, se m ta swete ke pou nou legliz reyèlman ki gen sa k rele amour de levanjil. Lapè avè w. Ki gen amour de levanjil. Menm lè pye w ta glise, men pa abandone asanble a, pa kouri, pa mawon, lapè Bondye avè w. Se chèche la face de Dieu, paske Bondye toujou genyen mizèrikòd, li toujou gen konpasyon, lapè Bondye avè w. Alelouya! Se sa fè l di konsa ke se pou nou repanti, li di konfese peche nou, pou peche nou kapab padone. Èske w la avèk mwen? Detanzantan, toujou al kot Bondye, pale avèk li, se papa nou. Di, Senyè, ou konnen ke m fè w fache, ou konnen m fè w kriye, ou konnen kèkfwa m fè w atriste, lapè Bondye avè w, men gen pitye pou mwen. L ap avè w. E m garanti w, l ap gen pitye pou ou. E lè l gen pitye pou ou, nan sa w wè w te ye a, ou pa tounen ladan l ankò. Lapè Bondye avè w. Lapè avè w. Nan sa w te ye a, ou pa tounen ladan l ankò. Men si w tounen ladan l, sèke la ou p ap jwenn padon ankò. Lapè avè w, wi. Se vre, wi. Lòske Bondye fin padone w pou yon bagay, ou tounen ladan l, ou fè l menm jan ankò, sèke kounye a, Bondye pa gen padon pou ou ankò. L ap avè w. Paske sa w te fè a, li gentan padone w. Ebyen, n ap mande avèk legliz, n ap mande avèk chak frè, sè nou yo, an nou sèvi Bondye. An nou sèvi Bondye. An nou kenbe men pye Bondye. An nou kite Bondye kenbe men nou. Lapè Bondye avè nou. Genyen, jodi a, gen yon gwo evenman ki pase, pa vre? Gen yon gwo evenman ki pase nan peyi nou, Ayiti. Pa vre? Oh, se yon rejwisans, wi. Se yon viktwa. Se yon delivrans. Se yon mirak ke li ye. Se pou ke tout legliz, se pou tout pèp ki andeyò peyi Dayiti ta pou ap di Bondye mèsi pou sa k fèt jodi a. Lapè avè w wi. Lapè avè w legliz. Se pou tout pèp, tout frè ayisyen ta kanpe pou y ap di Bondye mèsi pou sa k fèt jodi a. M pa vin pale w de lapolitik. Sa k fèt jodi a, se ke ou gon nouvo prezidan nan peyi w. Lapè Bondye avè w. Ou gon nouvo prezidan nan peyi w, kote ke dwa etabli. Kote ke menm si moun te vle fè sa yo vle nan tan pase yo, men jodi a, depi jodi a, yo pa kapab fè sa yo vle ankò. Èske w la avèk mwen? Paske gen yon moun ki reprezante Bondye sou latè nan peyi a. Èske w la avèk mwen? Se sa fè ke mwen renmen pawòl sa a, ke lè prezidan li menm avan li te eli potko pwoklame kòm prezidan de la repiblik, li di lajistis elèv yn nasyon. E jodi ankò, mwen tande l pa bouch yon lòt depite ankò ki di lajistis elève une nation. M tande l pa youn ki fè pati, ki pa menm yon gwo chèf menm, ki pale de lajistis elève une nation. Kote nou jwenn li? Se nan Bib la nou jwenn li. Mais le péché est la honte d'un peuple. Byeneme, nou dwe di Bondye mèsi. Paske toutan n ap priye pou peyi Dayiti, pa vre? Toutan mwen menm pèsonèlman ki la, m ap priye pou peyi Dayiti. Gen moun ki fè jèn 40 jou, gen ki fè 50 jou, gen ki fè 21 jou, gen ki fè 7 jou, gen ki fè 3 jou. Men jodi a, Bondye ban nou yon prezidan, pa vre? Yon jèn gason.